Danje pou Ayiti. Jodi a la, m vin avèk yon ti videyo ki yon ti jan tris, men enfòmasyon an fò m bay li, fò m di nou kòman li ye. E nan tout moun k ap kontakte m, k ap ban m, k ap mande m esplikasyon, kisa ou panse de vwayaj, kisa ou panse de antre Brezil la pou w pase pa swa pa Pewou oubyen pa Bolivi oubyen pa Kolonbi. Mwen toujou reponn yo kesyon sa. Lemond genyen yon maladi k ap trakase l, ki se yon pandemi ke tout moun konnen sou non Covid 19. Pou le moman, pa gen okenn kote ke pò touristik yo ouvè. E si se lè tankou w ap vini, Ayisyen w ap vini sou pretèks, ki pretèks ou vini? Ou vini sou pretèks ke touris. Lè w ap pase nan yon peyi pou tranzite, pou antre Brezil, se sou pretèks touris nou sòti. Chak moun ki pale avè m, se sa m ba yo kòm enfòmasyon. E se e kisa w panse de antre Brezil la? Brezil chaje pò. Ou ka antre fasilman, men sepandan, gen yon grenn bagay k ap bare w, fòk ou fè dokiman. Pou fè dokiman, fò w ale sa nan kote yo rele polis federal. Si w antre polis, ou antre san ou pa konnen, men se pa la, pral yon tèt chaje pou ou, pou ke w fè dokiman. E si se la ki pral gen rèl la, se la k ap gen manje dan pou yo, e la yo ap yo gen posiblite pou pran w, pou voye w ale. Ban m tou ap ban nou yon ti istwa, sa k pase tou dènyèman la. Gen yon demwazèl ki vini, li sòti Guyane, li pase Guyane fransèz. Li tranzite pa yon kote ki rele Yoakòp, konsa, yon bagay konsa. Li antre isi a la. Li antre Sò Paolo, de Sò Paolo, li vini nan zòn kote, nan zòn isi a la. Lè l rive, mwen fè tout pwosedi, li antre nan mwa de novanm, nan mwa de oktòb, e nan mwa novanm, mwen fè dokiman pou li, mwen prepare dokiman pou li pou polis federal. Men lè m gade, mwen wè li pa gen so antre a. M di, oh, mwen wè pa gen so antre. Li di non, li pa antre, e polis federal te fème, li pa t gen, li pa t pase nan polis federal. M di, ah, sepandan la, e, m pa konnen kisa k ka rive, men sepandan li pa fin nòmal non, ou antre san pa gen okenn so la. Mwen fè dokiman yo kanmenm, avèk dat li di m li t antre a, m voye l ale federal. Men move chans pou li, e pa mwen ki t ale avè l, m pa t akonpanye l pou al nan federal la. Lè l rive, yo voye l tounen. Yo di l, yo ap rele l pou yo di l kisa pou l fè oubyen kisa ki ap tann li. Lè m rele pou li, sa yo di l, yo di, daprè tout sa yo fè, tout rechèch yo fè, yo wè yon grenn bagay pou l fè. Li sipoze retounen ale kote l t antre a, nan polis federal kote l t antre a, pou ke yo mete so pou li, so antre pou li. Dan le ka kontrè, li elijib nan peyi a, li p ap ka fè dokiman. Mwen menm, m te ap reflechi, m di, bon, e ka yon ka rasis, paske m pa ka konprann sa k pa pase konsa. Men sepandan, lè m vin reflechi, moun pa ka, si w ap antre, fò w fè tout mwayen posib pou ke w jwenn yon kote pou w jwenn, pou mete so sou paspò w, so antre. Men, m pa t konnen si te gen sa dèyè. Sepandan, te gen yon lwa ki an kou, gen yon dekrè ki an kou ke tout fwontyè terès Brezil fème jiska mentnan, yo poko ouvè l. Kèlkeswa moun ki antre Brezil sou tèritwa brezilyen an sanzavwa ke ou pa, pandan moman sa la, yo ap voye yo tounen Ayiti. San dout se sa yo te pare pou te fè demwazèl la. Konsa, ou menm ki te gentan achte biyè kèlkonk, m pa ap di w li pou ni fè kè sote ni bagay, se tou senpleman pou yon alèt. Si w gentan antre Kolonbi oubyen antre Bolivi kèlkonk, tou mèt tou pran tèt, mete tèt sou Chili. Paske Chili ou antre fasilman pou le moman, ou antre fasilman, menm lè ou pa p jwenn papye fasil. Ou mèt mete tèt sou Chili, tann ke bagay yo bon pou antre isi a, paske bagay yo santi di la dènye tan yo la. Lè m di santi di, bagay yo pa gen gou poul. Paske bagay m pa t ko janm tande isi a la, ni m pa t ko wè, ebyen isi a la, yo kòmanse avèk sa yo rele depòtasyon. Gen yon gwoup 27 Ayisyen ki antre sou pwent fwontyè antre Pewou e Brezil, la sou pwent fwontyè kote yo rele Akre a, kote majorite Ayisyen te konn pase lontan pou te antre isi a la. Ebyen, gwoup Ayisyen sa yo, yo sou depòtasyon. E yo jwenn yo nan 4 taksi k ap antre Brezil, ki antre Brezil, teritwa Brezil, Brezilyen sa yo, yo arete yo, ki taksi ki t ap mennen yo vini an, yo arete yo, e yo genyen pou yo pase, li pwobab pou yo pase 5 an nan prizon pou trafik imen. La, petèt yon ti kòb yo t ap fè, petèt yon 100 ou 200 riyal brezilyen yo t ap fè, men sepandan, yo pral fè anviwon 5 an nan prizon, e swivan vèdik, swivan lè vèdik la sòti, men se sa ki k ap tann yo. Vèdik la poko sòti, nou pase poko gen jijman, sa bagay ki frèk, fèk sot pase a, jodi a 20, jodi a premye mas, e sa pase egzakteman le 27 fevriye. 2 jou aprè, 2 jou aprè m di w sa, m fè videyo a pou nou, pou m di nou sa, li pase 27 fevriye. Konsa, ou menm ki te gen nan tèt ou pou te vin antre, antre Brezil, ou wè se ilegal w ap antre oubyen si w te gen, si w potko deplase, m pa ba w konsèy deplase. Si w te gentan deplase tou, ou te gentan Pewou oubyen an Bolivi kèlkonk, kisa pou w fè? Pou chache, chache, fè koub, fè koub la, pase vire bò kay vwazen an, tann bagay yo bon, tann yo ouvè fwontyè la, w ap antre, lè w ap antre, w ap antre legal, konsa, e, yo, ou p ap, e, sou, ou p ap pran risk pou ke yo voye w tounen, paske lè w fin depanse lajan sot Ayiti, e, pou yo voye w tounen ladan l, e se si yo konn poukisa w te soti, e pa paske ba yo te bon kè w te kouri soti, se paske ba yo ba bon kè w pete kouri, konsa, e, si w poko deplase, Chèche mwayen, chèche lòt mwayen. Lòt mwayen an, si w ka fè l, chèche fè l. Si w ka gen moun ki pou, si w ka gen kontak moun pou fè l, fè l. Si w pa gen kontak moun, chèche kontak, si w ka jwenn yon viza achte, yo vann yo. Yon viza, yon viza, swa yon viza touris oubyen viza imanitè, tcheke achte l. Kèlkeswa sa, sa yo vini an sa yo, yo rekonèt yo. Men dan le ka kontrè, se san viza w ap antre, Monchè ba yo dènye tan yo la bagay yo pa bon. Konsa, ou menm k ap rantre, swiv, swiv sa m di nou la ki se konsèy yo, swiv yo alalet, wè si n ta sove sa, sove, sove sa k poko pèdi, sa k pèdi deja, pèdi sa k poko pèdi, e gade wè si n te ka sove l, swiv konsèy yo. Dakò? E mwen remèsye tout moun ki swiv videyo sa rive jiske la. E se si m kite yon ti, yon ti, mwen kite, mwen kite link, m ap tou di sa la, lè m vin di nan, nan fen an, kote m kite, m ap mete link vide, link e, e enfòmasyon yo nan videyo a, anba vide, anba, nan, nan deskripsyon yo. Jis pou ke w ka al verifye avèk de nawè w, avèk pwòp zye w, w ap gade, w ap wè tout sa ke m di w yo. W ap wè li gentan sou jounal ayisyen e si, e sou tout jounal brezilyen. Dakò? E sou tout jounal brezilyen e sou jounal ayisyen tou. Dakò? E m panse ke, e, w ap pataje l pou ke tout fanmi w, zanmi w yo wè l, sa ki t ap di w, k ap fòse w pou antre yo sanzavwa ke yo pa pran enfòmasyon, yo pa teni kont kòman sa ye, yo pa teni, y ap fòse w pou antre yo. W ap ba yo enfòmasyon an konsa, yo atann si ke ou pou deside ou jwenn kapasite pou swa achte yon viza oubyen yo tann lè yo ouvè sit la, si yo bay randevou, pou ke w pran randevou pou yo kèlkonk, pou ke yo al depoze, ap pran 4 ou 5 ou 6 mwa, epi aprè sa ou antre, ou antre, ou antre legal, w ap antre trankil e legal.